Ozetazini, kote n ap viv la, la bestyalite pa legalize. Jiskaprezan, laj majè a 18 an toujou. Pwostitisyon enfantil, li pa admi, y ap mete w nan prizon. Sa vle di tout malpwòpte yo pa ka fè nan lòt peyi yo, sitwayen yo pa dakò, y ap chache yon peyi pou pran fatra sa yo. Lè yo bezwen fè malpwòpte sa yo, yo bezwen yon peyi yo ka fè l ki pa twò lwen. Epi yo chwazi pou Ayiti tounen dèp. Men m di o non de Jezi, tonbe djab! Tonbe djab! Endistri sèks, sa yo rele sex trafficking, sèks komèsyal, se yon endistri de apeprè 100 milya de dola pa ane. Gen gwo lajan ki vle pou tip de bagay sa yo fèt pou l ka lib de sa l fin pase la. Se pa Ayisyen k pral, se gwo blan k pral vin antre, vin kouche ti gason nou yo. A 15 an yo vin kouche ti gason nou yo, vin fòme seksyalite avè yo, vin fè masisi a jèn ti gason nan peyi Dayiti. Tenten yo pa ka fè nan lòt peyi, y ap vin fè Ayiti tounen depo fatra. M di tonbe dyab! Tonbe dyab! Ayisyen ki tande sa k ap pase la, li pa di w anyen, gon pwoblèm. An verite w gen pwoblèm. An verite, nenpòt pwoblèm, nenpòt kretyen ki tande sa k ap pase a la, ki wè sa k ap pase a, epi sa pa di w anyen. Nenpòt pastè, sa pa di w anyen. Nenpòt evanjelis, sa pa di w anyen. Epi w kontinye ap viv jan m ap viv la. Tandike bestyalite ap entwodui nan peyi Dayiti, pwostitisyon enfantil ap entwodui nan peyi Dayiti, omoseksyalite, ensès ap entwodui, epi sa pa di w anyen. There's something deeply wrong with you.